Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. M ap pwofite okazyon sa avan nou kòmanse pou m remèsye nou dèske n ap gad videyo sa. M ap envite nou tou rete jiska lafen pou n pa rate anyen nan enfòmasyon nou pral devlope yo. Abòne a chanèl la, klike nan klòch de notifikasyon si w poko fè sa pou w pa rate pwochen videyo yo, epi n ap di w bon vizyonaj. Sa ka fèt tout moun, jodi a n vin prezante nou Shelton Guillaume, jèn foutbolè sa ki plen talan e ki trè anvi pote koulè seleksyon nasyonal la. N ap envite w ret nan fen videyo a pou w pa rate anyen nan enfòmasyon nou pral devlope yo. Abòne a chanèl la epi klike nan klòch de notifikasyon an, sa trè enpòtan pou nou pou ede platfòm lan avanse. Jan nou te di nan kòmansman videyo a, li rele Shelton Guillaume, li fèt 21 oktòb 1997 an Frans. Manman l rele Maud Carena e papa l Frenel Guillaume. Toulè 2 se Ayisyen yo ye. Li se yon atakan k ap evolye anndan ekip Soliè Sport la. Li kòmanse jwe foutbòl a laj de 7 an nan yon ti klèb ki te rele Espérance Onésienne. Apre sa li te pase nan Sarcelles avan ke l entegre ekip premyè Montargis ki t ap jwe nan National 3, senkyèm divizyon fransèz la. Apre sa li t ale nan Solières an 2017, Verlaine an 2018 e gras avèk bèl pèfòmans li sezon sa nan katriyèm divizyon bèlj lan, Molenbeek, ekip twazyèm divizyon bèlj lan, ta pral achte l nan mitan sezon an. Avèk yo l ta pral fin fè rès sezon an e ekip lan te arive monte nan dezyèm divizyon. Men pou sezon 2020-2021 dirijan yo te deside pa t konte sou li, sa ki fè Shelton te oblije retounen nan katriyèm divizyon bèlj lan anndan ekip Solières lan. Ane pase chanpyona a te oblije kanpe akoz de kowonaviris, sa ki fè Shelton te jwe sèlman 3 match pou sezon an, e l te make 3 gòl. Men sezon sa, Shelton jwe 34 match ansanm avèk ekip la, li make 19 gòl. Shelton trè anvi pote koulè seleksyon nasyonal la e li menm deklare l ap jwe pou Ayiti kanmenm nan vi l. N ap envite w al swiv nou sou Instagram pou w ka toujou rete enfòme de pèfòmans jwèz la. Mèsi dèske w rete jiska lafen, pa ezite di nou nan kòmantè yo kisa w panse de videyo sa. Abone a chanèl la pou w pa rate pwochen videyo nou yo, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.